Di m kijan w ka konprann pou pil tan sa Ariana fè ansanm avèk ni Jojo ni Morvan lakay li an Afrik, pou se konsa ke la rive fè bagay sa? Non, m gen dwa pa ka pa fin kwè sa. Aprè pil pale anpil ki ap fèt, ki di ke Ariana nan gwo pwoblèm ansanm avèk Jojo ni Morvan, e li menm arive efase tout videyo li te fè ansanm avè l yo, yo bagay sa tèt chaje. Ebyen, vin tande sa ansanm avè l. Li pa t pran anpil tan pou l te vin esplike, pou l te vin pale de sa. Men vin tande sa ansanm avè m. W ap vin konprann plis detay men poukisa li te fè tout bagay sa yo. Ak Bovan Jojo sou kont moun. Banm di nou yon senp ti bagay mezanmi. Lè m te al nan House of Challenge, gen kèk Afriken ki te vin kòmanse pran bagay lan pèsonèl, le fèt ke se sèl mwen menm ki te vin avèk sè m anndan an, donk se deja te, yo te, se deja se te yon lòt bagay. Epi, jan ke nou menm nou t ap mete m wo an, m te vin pa t vle bay, paske mwen menm, mwen pa janm, m eseye fè tout afè m dwat pou m pa bay moun opòtinite pou yo pale m mal. Donk, m pa t janm fè videyo, m pa t prèske fè videyo ak Jojo, ak Bovan sou akawont TikTok mwen. Se yo menm ki fè sou akawont pa yo. Pou pa t gen kritik. M pa t fè videyo ak Jojo ak Bovan. Wi, wi, toujou te, non m te konn fè videyo ak Jojo, men se sou kont Jojo, Jojo te konn mande m pou m fè videyo avè l, li poste sou kont li. M te twouve li, mwen menm li jenan nan bò pa m pou m di Jojo vin fè yon videyo avè m pou m poste sou akawont mwen, talè y al di, o wi, Jojo zanmi m li ye, depi Ayiti n te zanmi, li pral ban m. Menm jan, Wè MK, MK te konn fè videyo a Bovan. Piske MK te konn fè videyo a Bovan pou l poste sou akawont li, nou sonje, yo te konn vin di ke Bovan avèk MK se te zanmi yo ye. Donk, m pa t janm fè videyo pou m te poste sou akawont TikTok mwen. Jamè! Videyo mwen menm ak Jojo oubyen Bovan sou akawont TikTok mwen, never! M pa t janm fè videyo sa. M te genyen? A Jojo? A Jojo, a Bovan.